Èske w pran tan w, ou pran san w pou gade entèvyou ke Widler Octavius, Wid bay James Report, e yon gwo bout entèvyou? Bonjou, bonswa, non pa m se Marco L'incroyable. Sa pral depann de kilè w pral gade videyo sa. Nou pral fè yon ti pale de Wid, e n ap pale de Disip ki te fè yon ti pase an Ayiti. Wid, Widler Octavius, misye bay yon gwo bout entèvyou a James Report, misye ki pale de pasaj li nan Zenglen, premye e dezyèm albòm, e misye tou ki pale de bòykotaj li aprè ke li fin kite Zenglen. Nou konnen Wid, misye te nan Zenglen, misye te fè premye albòm li ki se Rezilta Pi Rèd. Yon albòm ki te chaje bèl mizik sou li, men ki pa t rive ateri nan fason l te dwe ateri pa rapò avèk Wid, misye pa t gen papye pou l te desann Ayiti vin fè pwomosyon albòm sa, pwomosyon albòm sa ki pa t fèt. E yo ta pral fè dezyèm albòm yo ki ta pral gen Eminix ladan l, e misye pale de albòm sa, kote ke gen de mizik misye fin travay pou l chante, e Brutus di pou yo bay misye chante mizik sa yo, ok. E misye pa t rive chante mizik sa yo, tout bèl mizik sou albòm nan, yo te oblije bay Eminix chante li, e sa ki te deranje misye, e misye di sa, e menm Brutus sa, Brutus ta bòykote l anndan Zenglen, e gen de mizik se li menm menm ki ekri yo, e pi Brutus di se pa li menm k ap chante yo, se Eminix, e li te koube l avèk lòt Brutus yo. Ebyen, misye nou konnen ki ta pral kite Zenglen nan epòk kowona, se nan epòk kowona misye ta pral kite Zenglen, aprè yon live vityèl ke Zenglen te fin fè, misye ta pral kite Zenglen, e sa te site anpil pale anpil, paske nou konnen jan Wid te vini nan Zenglen, bagay sa yo, anpil pale anpil. Men dèfwa, moun nan konn yon enstitisyon, nou pa konn kisa l ap sibi, nou pa konn kisa l ap pran, epi nou menm, nou just tonbe opine, nou just tonbe bay pwendvi nou, men paske moun nan pa eksplike nou sa l ap viv. Men se moun nan an swa ki konnen kisa l ap viv, e misye pale anpil koze, misye te menm kriye nan entèvyou sa. Misye pale de kesyon bòykotaj, misye pale de Dadou D-Wyes, nou konnen Dadou, pa rapò a pwoblèm li te gen avèk Biggy Records ki te toujou ap bòykote albòm Starboy la, ki te di se yon albòm bout mamit, misye te pale trè mal de albòm sa. Wid pale de sa, e li di se yon nèg ki kraze l anpil. Ebyen, Wid la, misye ki anonse sòti yon mizik la, se pral 17 mwa sa, se Mwen Pare, se tit mizik ki pral sòti a. E Wid, misye ap prepare albòm. Disip te fè yon ti kout pase an Ayiti la nan jou yo. Disip ki te jwe Fon Parizyen, yon Disip enkonplè, kote ke tout mizisyen yo pa t desann. E se Sexy Joe ki t ap jwe kibòd pou Disip, ansyen kibòdis Disip. Èske Tinès pa nan Disip ankò? M pa ka di w, men Tinès pa t vwayaje avèk djaz la. Tinès nou konnen ki se kibòdis Disip la. Gen Marvin ki se batè Disip, misye pa t la, se te yon lòt batè ki t ap jwe ak Disip. Men nou ka di moun yo te deplase Fon Parizyen vin gade Disip k ap jwe, vin enjoy Gazzman Couleur ki se yon lejand. Men m panse ki gen kèk bagay pou l jere anndan djaz sa ki se Disip. E Disip tou nou konnen k ap prepare albòm. E pa bliye, toujou abòne avèk Radyo Tele Dyaman Nwa sou Facebook, YouTube pou sipòte nou. N ap toujou gade kijan n kapab fè ti videyo pou n pote pou ou. Sa yo se de tès, nou poko rive nan travay pi bèl kontni, men nou pral travay pi bèl kontni. Ok? Mèsi tout moun. Baw!